job, m te konn dòmi leve nan travay, se babysit ki te konn gade pitit lan pou mwen. Se lè m vin kontre a Yves, m tèlman te mèg, epi li fè m, e Yves ki fè m pa travay, li fè m kite tout job mwen nèt, epi li fè m chita, li di w travay twò di, chita mwen menm mwen vle pran swen w. Lè m pran mari m, mari m se sa k definisyon bouda chire. Manman m pa t vin nan maryaj mwen, m pa gen okenn fanmi m ki te kanpe nan maryaj mwen. Lè m fin marye ak mari m, m soufri grangou, pitit mwen soufri grangou. Daypè konn rete nan dèyè pitit mwen fè sa ap koule, m pa ka wetire l paske m poko gon lòt grenn daypè pou mete sou li. Regarde-moi, tout lè m ap di w sa, m gen nèg avèk lajan serye k ap chouchoute m. M konn kouche sou kabann lakay mwen, m pa ka manje, m gen nèg k ap voye foto machin, foto kay montre m sa yo vle ofri m. Menm kay mari m pa t ka peye, menm manje l pa t ka ban mwen. Ki pa ka peye kay mete m, ki pa ka ban m machin. M fè 5, 6 an mari m, se pouse m ap pouse kat m al lave. Lavi mari m vin chanje, se mwen ankò ki chanje l, se pa mari m ki chanje lavi pa m. Se mwen. Paske. Hello everybody, bienvenue sou chèn Miss Castor la, kòman nou ye, kòman nou ye, non pam se Francisca, si se pou premye fwa wap gade nou, pa bliye klike sou ti bouton wouj la pou kapab abòne, konsa lè nou mete yon video ou kapab toujou wè li, e si ou te abòne deja epi ou vin gade nou ankò, nou di w mèsi paske ou toujou sipòte nou, pa bliye ban nou yon thumbs up and then kite yon ti kòmantè pou kapab sipòte chanèl lan. Kòm mwen kapab wè nan kòmansman videyo a mwen te mete yon ti videyo klip pou nou pou nou te kapab tande de egzakteman kisa nou pral pale jodi an. Depi kèk tan gen yon seri de rimè k ap fèt sou rezo sosyo yo ke Blondedy ansanm avèk mari l kite. Bon ki fin kounye a pa yon rimè ankò kote ke li konfime ke rezon k fè l kite ansanm avèk mari l se paske mari l pa sipòte li nan sa l ap fè, li menm bay egzanp kote ke lè l pral pèfòme, lè li live, lè li yon kote, mari l pa janm la avèk li. E vrèman vre, nou kapab konfime sa vrèman vre, nou pa janm wè mesye Yves nan bagay ke li menm li ap fè. Bon, mwen menm, pèsonèlman, m te toujou panse se paske li pa yon moun ki renmen rete nan piblik oubyen ki pa renmen pou moun pran foto l, ki pa renmen patisipe nan bagay atis, bagay konsa yo. Men Blondedy te vin rive konfime ke mari l pa sipòte l nan anyen li ap fè, so sa vin fè yo kòmsi yo grown apart, yo, paske li pa sipòte l, kòmsi Blondedy feel like li pa apresye sa travay li menm ke li ap fè. Yon lòt bagay ankò, nou wè depi kèk tan, Blondedy te ap montre nou kote li menm li avèk D-Perfect, li, yo se yon koup. Anpil moun te konkli se paske te gen yon movie, yon music video ki t ap soti, so te bezwen fè buzz, se sa k fè li menm avèk D-Perfect t ap montre yo ansanm depi yon sèten tan, but non, yo still montre apre video a soti, sa pral, sa gen deja 2 mwa depi music video pou ou a soti, and then yo still montre w nan D-Perfect toujou avèk Blondedy nan tout bagay, lè la, lè yo Ayiti, yo nan interview ansanm, yo nan ap manje ansanm, yo tout kote, yo nan pwogram ansanm. Sepandan, mwen panse se paske Blondedy gon lòt mizik video ki ap soti, paske m gentan wè li poste sou Instagram li yon lòt foto ke yo gen yon lòt mizik ki pral soti ansanm, se sa fè yo toujou ansanm. Now, kote ke Blondedy ap pale, li ap di ke mari l son, eskize m pou nou ekspresyon, son bouda chire, se li menm ki te, ki chanje lavi mari l. Anpil moun ap kritike l, di konsa ke li pa ta sipoze pale konsa. Gen anpil moun ki menm rive di ke li se yon engra. Èske ou menm k ap gade videyo a, ou panse Blondedy son engra? Èske ou menm tou, ou panse Blondedy ansanm avèk mari li aktyèlman la pa ansanm ankò? Mwen menm m pral bay opinyon m. Blondedy son moun, tout sa l ap fè, fò l gen buzz. E li di sa. Li di tout sa l ap fè, mizik l ap mete deyò, nouvo pwodui nan biznis li, tout sa li gen pou l fè, li mache sou buzz. Li di w konsa ke si yon moun pa pale mal de li, si yon moun pa fè, si pa fè buzz, li pa santi l byen, se buzz la k mennen lajan sou li. So, jiskaprezan, ak menm si li konfime ke li menm avèk mari l pa ansanm, m still panse se yon buzz k ap fèt toujou. Pa bliye, Blondedy gen yon dezyèm mizik ki gen pou soti nan jou yo la. Li still bezwen pou mizik la fè wout kote mizik la sipoze rive an. Ok? M pa kwè, bon, Blondedy pa yon, moun toujou panse Blondedy se yon moun ki stupid, oubyen yon moun ki lage kò l vay ke vay, but no, Blondedy pa konsa. Blondedy se yon moun, daprè sa li moutre nou nan piblik lan, non sèlman li renmen buzz, but li se yon moun ki fè w panse mal de li. Jis pou l ka fè sa l gen ide pou l fè a. Se konsa m wè l. M pa kwè si l ta kite avèk mari l vrèman vre, li t ap vin nan sou entènèt lan pou l pale konsa de mari li. M pa kwè sa. Paske li son moun ki edike de tout fason. Nou konprann sa m di nou an? So, plis ke l gon mizik ki ap soti nan jou yo la, li still bezwen piblik la pou yo pale de li. Li still bezwen piblik la pou yo pale de li. So, jan Blondedy toujou ap pale de mari l, kote yo soti ansanm, kote yo grandi ansanm, kote ke yo pa t ka manje, y ap dòmi grangou. Se on bagay ki ta sipoze konekte yo ansanm. Byen ke yo di, lajan chanje moun, lè moun nan vin gen lajan, li chanje, karaktè l chanje, fason l chanje. But mwen, akoz de jan karaktè Blondedy ye li menm, m poko kwè se pa yon buzz. Mwen gen pou m kwè li menm avèk Mesye Yves kite jiskaske mizik li soti an. Jiskaske mizik li soti, mizik li gen pou soti semèn sa, epi aprè yon kèlke tan, mizik la fin fè wout li sipoze fè, epi kounya la mwen menm m pral swiv, kisa ke egzakteman èske yo kite vrèman vre. Yon lòt bagay mwen vle di ankò, gen de pafwa moun nan ap fè, atis yo ap fè buzz, buzz yo konn rive twò lwen. Menm si se buzz l ap fè, menm si mari l dakò avèk jan de buzz l ap fè yo, oubyen menm si li ta enfòme mari l ke l ap pral fè yon buzz, m twouve pawòl yo, sa l ap di yo, li yon ti jan rive twò lwen, li tankou bouda chire, li rive twò lwen, daprè mwen menm, but again, nou konn bout Blondedy, bon. Nou pa ka chanje sa. So, m ap mande nou, mes amours, sa w panse de videyo a? Kite yon ti kòmantè, sa w panse, èske w panse vrèman vre Blondedy avèk mari l pa ansanm? Èske w panse li vrèman ap vire avèk D-Perfect? Èske w panse se yon buzz? Oubyen èske w panse ke se jis l ap jwi lavi l, she doesn't care? I don't know. N ap mande nou please, pase kite yon ti kòmantè pou nou, epi pa bliye abòne. Se te zanmi w Francesca. N ap wè yon lòt fwa pou yon lòt bèl videyo. Bye bye. Hello guys, hello, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? M ap di nou yon gran mèsi a tout moun ki te plase order yo yè, jodi an, e moun ki gen pou plase order yo apre sa. Guys, mwen di nou yon gran mèsi. Ou menm ki bezwen achte cheve an gwo e an detay, se nou li ye. N ap prepare order ou kounye a la pou yo ale. Jodi a, post office lakay mwen fèmen a 6 è 30, so n ap try pou nou voye tout order yo ale avan yo fèmen. Ou menm ki bezwen achte cheve an gwo e an detay, pase sou www.miskastore.com oubyen rele m nan 973 444 36 19. Pa bliye nou ap bay yon deal la pou Christmas lan. Lè w achte 12 bundles, 3 10 pous, 3 12 pous, 3 14 epi 3 16 pous, nou ba ou l pou sèlman 250 dola, plis shipping bien sûr. Ok? Vin bwase mezanmi, vin bwase, vin bwase. E si w bezwen cheve ki gen koulè ladan l, pa bliye, pa mande mache se nan a la dènye minit, se lè ou vle l lan pou bay, at least ban nou yon semèn. An nou di w bezwen li an lòt semèn depi jodi a ou order li pou kapab gentan jwenn li at least bò madi ou mèkredi. Ok? Mèsi anpil, mèsi anpil a tout sipò yo guys. M sezi, m sipriz. Mèsi anpil a ou menm ki achte, ou menm k ap kontinye achte, biznis la ap grandi se gras a ou. So nou di w mèsi anpil anpil. Pa bliye, pase sou www.miskastore.com pou al fè order ou. Pa bliye nou vann an gwo e an detay. Nou gen tout longè de 10 pous a 26 pous. Ok, mèsi anpil. Bye. Hey guys, pase al sou website la, al pran krèm nou, nou wè se krèm k ap fèt toujou. Travay la anpil, wè se mari m k ap menm ede mwen pou m fin fè krèm yo pou. So, pase sou website la pou al pran order ou, www.miskastore.com. Ou ka pran yon krèm bèl, li santi bon, li p ap pete po, li p ap dekale w. Se sa nèt, trust me. Go to my website and then plase order ou. Si w bezwen li ale, li ka gentan ale jodi a, but I'm not sure. But al plase order ou.